Aksyon verite? Aksyon. Ok, DG mete l nan gran ekran. Ou pral bay yon back shot e pandan yon minit. Y ap mete yon minit sou ou. Ann gade. Epi fè ti bwi tou. Fè ti bwi, ba nou ti bwi. Fè bwi, fò n tande w k ap fè bwi. On back shot la epi. Ann ale. Ann ale, ba nou back shot. Ann ale. Non, pa met mizik DG, fò n tande bwi a bou. Wi, wi, m ap retire son an. Ann ale. Back shot la, e ba lè w Ale, ba nou back shot cheri. Ann fè sa rapid. Kamsis. Ba nou ti back shot. M pral wè si alsiyis ou bon. Ou ka wè l gen bon ti alsiyis wi DG. Back shot la e ba lè w a koupi a. Hein? Back shot la konsa? Konsa? Dakò. Vin ranje l pou mwen pou m ka montre yo. Kriket, pa jwe avèk entèlijans mwen. Konsa? Konsa? Kriket, pa jwe avèk entèlijans. Non, nou pa wè byen, nou pa wè byen, nou pa wè byen. Avanse pi devan. Wè, ay level 1. Ok, fè alsiyis kounya. Fè alsiyis. Ay level 1, wi, l bay la. Met on minit black. Wè, level 1. Oh! Wè. Tape l, Palito, tape l. Mache cha. Mache cha. Ann ale, ann ale. Ann avanse. Aksyon ou verite? Aksyon. Mete l nan gran ekran pou mwen, pou mwen. Li pral mete yon shot sou li. Ok. M deja gen sou mwen la. Pa byen pè non. M tou a shot la la. Pale non. Aksyon an fini. Jwèt pou ou kounya. Aksyon ou verite? Ann ale. Aksyon ou verite? Aksyon. Met granmoun sou ou Kriket. Ou konn sa w pral fè Black? M ap met lè a oubyen deja ap mete l. M pral met on minit sou ou, al dèyè ti flè w la. Moun pa bezwen anyen. Jan w chita w annik met ti flè w la nan bagay ou. Ann fè sa pi rapid Kriket. M pa gen. M pa gen flè, m te di sa w te mande m. Kriket, e pa modèl moun tankou w pa gen ti flè. Non, non, ou te mande m li aprè m te di w m pa gen. E pa vre Kriket, e pa ou k pa gen ti flè a, e pa vre. Mwen pa gen. E pa vre. Tonnè krak! Anben al dèyè vibratè. Al dèyè vibratè a. Ah, m pa ladan l. Ou te mande m li aprè. Kriket, kote w ap viv? M pa gen. Kriket, kote w ap viv? Kriket, kote w ap viv? An Frans. Ah, e pa vre. Paris li ye. Genyen sa. Paris li ye. M pa gen. M pa gen. Aprè nan jwèt ou an, ok. Aksyon verite? Verite. Ou fè anal deja? Non. Ey, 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 Kriket bay verite. Non, m pa fè. Wi, bay verite, Kriket. Pale, verite. E verite ou di bay. Wi, mwen poko fè l. Wi, wi, li di wi, li fè l. Ann ale. M poko fè l. Mwen gen pou m eseye, men m poko. Li gen. Ah, ok, mache. Mache, mache. Aksyon verite? Verite. Ann avanse. Ou fè. Yolani. Ou fè plan a 3 deja? Non, m pa nan threesome. Bay, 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 bay. Aka bon. Ok. Ok. Aksyon verite? Retire misye nan apèl la, Black. Soti nan apèl la. Koze k gen isi? Woule ti a fò. Ti pati jenital ou. Lè w prè wa di m pou m met minit la. Lè w met dwèt ou wa di m. Ou pa renmen l? Wi, m ap fè. Kòman ou di l pral met yon boksè a? Ok, fè nou wè figi w wi. Pou m wè jan w ap fè figi w. Ann ale rapid Kriket, nou prese. Ou pa bezwen parèt kò w nan ekran. Non, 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 nou wè anba. Pa parèt kò w. Sèlman figi w pou m wè. Ou pa bezwen anba. Sèl figi w. Ann wi, tankou jan m ye a la, epi w met men w anba w. Wi. Pa met mizik non. M pa tande bri w non ou la. Li genlè gen son. Gen son. Li genlè gen son. E pa vre.